Pèt de vi se pi gwo pèt ki te ka genyen. Mwen pa t vle viv yon dezas konsa anndan kominote a. Se sa k te pouse m a angaje m nan lit kont kowonaviris la. Lè m konstate dega maladi sa ap fè nan lemonn antye, m konpare neglijans jèn bò lakay mwen ap fè, mwen te vle itil kominote a. Mwen distribiye kach nen, mwen bay savon, mwen mete dlo ak dispozisyon yo pou yo lave men yo. Pou anpeche pwopagasyon kowonaviris la nan peyi a, spesyalman nan zòn pa m nan, nou gen yon dokimantè ke n ap travay sou li pou ke n ka montre moun yo ke efektivman kowona li prezan. Men dezyèm bagay, se montre yo ki danje ke kowona reprezante pou ke yo kapab pwoteje tèt yo pou anpeche pwopagasyon sa a. Pandan peryòd kovid 19 la, mwen t ap obsève sitiyasyon kèk jèn nan kominote a e m te remake anpil nan yo te strese e yo te gen tandans pran pwa akoz peryòd konfinman an. Se poutèt sa, mwen itilize yonn nan teknik ke Kle renmen anpil yo, ki se grès kochon kwit kochon, pou m itilize lakou sa a kòm yon resous pou m kòmanse yon aktivite fizik avèk jèn yo chak maten. Nan kesyon lit kont pwopagasyon kowonaviris nan Site Solèy, mwen angaje m nan plizyè aktivite, tankou nan kesyon pwodiksyon yon emisyon pou sansibilize moun yo nan Radyo Boukman kont pwopagasyon kowonaviris la. De konsè avèk Anacaona, Surge epi Raje Pre, nou konfeksyone mas kote ke nou bay moun nan kominote a mas pou yo kapab mete nan vizaj yo, pou si tout fwa yo pral yon kote ki gen foul, swa yo pral moute kamyonèt pou kapab evite ke yo menm yo pran kowonaviris la, pote nan fanmi yo, pote nan katye yo. Pandan moman kowonaviris la, nou retounen nan zòn nou ki se Wokòk Chant avèk Peti Apon, donk ki se 2 zòn ki kole, e moun sa yo pa tande radyo ak televizyon ase. Nou te oblije itilize megafòn, ale nan mache piblik yo, ale kote ki pi rekile yo, pou nou mande moun yo pou yo lave men yo ak dlo pwòp ak savon, epi pote kach nen si tout fwa yo gen yon deplasman y ap fè. Li se yon nesesite pou chak jèn bay kontribisyon nan lit kont pwopagasyon kowonaviris la, paske pwoteje antouraj nou se pwoteje tèt nou. Nenpòt jan sa ye, nou dwe toujou ret solidè. Mwen ankouraje tout jèn, kèlkeswa nan lokalite yo ye, pou yo pot sipò yo avèk popilasyon yo, pou yo byen mennen lit sa. Konsèy mwen genyen pou tout lidè nan tout kominote, se pou nou itilize solidarite ak lidèchip nou kòm zam pou nou ede tèt nou ak kominote nou fè fas ak kovid 19 la. Lavi gen twòp enpòtans pou n kite kowonaviris vin pase n nan rans. Se poutèt sa, mwen envite ou menm jèn pou pote kole. E pa bliye, nou se lidè 24 sou 24.